Marye lè pou l demisyone paske nou nan peyi, nou pa ka travay, nou pa ka manje, nou pa ka bwè, pitit nou pa ka al lekòl. W ap gade la, gad, èske nou pa reprezante Ayiti ankò? N ap viv sou fatra, hein? Nèg ki vini sou pouvwa se plen pòch yo. Ariel Henry li menm, se nan pak kochon l te leve. Ariel, e nan pak kochon Ariel te leve. Ariel se ti kalmason fè pou yo ba l manje paske li pa ka vin kraze Pòtoprens konsa. Chak nèg ki vin sou pouvwa, on ti gwoup yo plen pòch yo ale. Yo pa reprezante peyi anyen. Dabò nou menm, nou reprezante Ayiti, men nèg yo menm, yo pa reprezante Ayiti paske. Oditè, oditris, entènot Epic FM yo, byenvini nan emisyon paw la ki se Vizyon Lagè. Depi plizyè lane, pèp ayisyen ap monte yon kalvè anba men bandi, kidnapè sou prèske tout teritwa nasyonal la. Pèsonn pa di yon mo. Nan yon kominike, anbasadè kanadyen akredite nan peyi Dayiti, Sébastien Carrière, te anonse ekipman ki te kòmande pou Polis Nasyonal Dayiti a rive sou sòl la, jounen samdi 15 oktòb 2022 a, akonpanye ak militè kanadyen yo. Jan n ap gade la a, ta sanble popilasyon an pral rale yon souf, jan sa te pwomèt la. Bandi nan katye popilè yo kòmanse gen anpil kè sote. Men, èske demonstrasyon sa ap rezoud pwoblèm ensekirite k ap ravaje peyi Dayiti? Responsab CNDDR la, Jean Rebel Dorcéna, fè konnen bandi yo mande Leta pou retire non yo nan avi de rechèch sinon yo p ap depoze lèzam. Peyi Dayiti envivab nan dènye moman sa yo. Majorite popilasyon an al refijye yo nan Repiblik Dominikèn san papye legal. Imigrasyon dominiken rantre lakay yo nenpòt lè epi depòte yo san kondisyon. PM Ariel Henry rete san di yon mo. Nan ka sa, kisa popilasyon an dwe fè pou l soti tèt li nan sa l ye la?